Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen swete nou trè byen malgre difikilte. Mwen yon gwo malè ki pandje sou tèt peyi a. Yon gwo malè ki pandje sou tèt peyi a. 7 fevriye 2026 dwe yon jou delivrans. Men kòman sa pral fèt? Gade videyo a jiska lafen, m pral esplike w kòman sa pral fèt. Mwen wè nan lespri mwen yon doulè akouchman anvan nesans nouvo sistèm nan. Frè m ak sè m yo, 7 fevriye 1986, 7 fevriye 2026, sa fè 40 an. Nan Bib la, 40 an se fen yon sik, se tan separasyon, se tan pasaj obligatwa pou antre nan yon nouvo faz. Nan videyo sa a, m pral mande w pou w imajine Ayiti tankou yon manman ansent ki rive nan dat akouchman li. Kesyon an se pa èske l pral akouche, men kesyon an se kijan l pral akouche. Bib la di, lè doulè akouchman an rive, se pa pou lanmò, se pou lavi, Jan 16, vèsè 21. Jodi a, nou pral gade 4 senaryo posib nan sa k pral rive avan 7 fevriye, 7 fevriye menm, oubyen aprè 7 fevriye. Sa m pral di a la se pa yon menas, men m pral fè sa kòm yon lektè pwofetik. E m pral sèvi ak prensip biblik, politik ak egzanp pratik pou ka ede nou konprann reyalite k ap pase la yo, yo nan Bib la. M konnen gen anpil nan nou k ap gade videyo sa a ki ap poze tèt nou kesyon, ki sa k pral pase? Men anvan m antre nan detay yo, kite m fè de bagay. Nimewo 1, kite m prezante ou mo de remèsiman mwen paske ou renmen videyo yo, ou fè kòmantè e ou pataje yo avèk gwoup. Merci beaucoup. Ou menm ki gentan abòne, mèsi pou lwayote ou nan emisyon de Doktè Frantz Lamour Show. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la ki poko abòne, peze bouton like la, abòne pou pa rate youn nan videyo ke nou pral fè yo. Nou menm nou chwazi pale pou Bondye. Ou konn pou ki rezon? Bondye toujou gen dènye mo a. Bondye pa Bondye yon gwoup moun. Bondye se Bondye nasyon yo. Jan nasyon ap fonksyone, Bondye pa toujou apwouve yo. Men, li sèvi avèk kawo yo pou l kowòdone plan yo, paske Danyèl 2 vèsè 21 di, se li menm ki chanje sezon yo, se li menm ki mete wa, se li menm ki jete wa. E Bondye toujou sèvi avèk lidè yo, grann pwisans yo pou akonpli plan li. Nou gen istwa yo nan Bib la, Ejip, Farawon, Babilòn, Nebikadneza, e ot ankò. Mwen se Doktè Frantz Lamour, mwen se yon doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, mwen se yon sikoterapet ki genyen lisans pou pratike sante mantal, mwen se pastè e fondatè legliz Love Kingdom, sa fè 24 an. Mwen se pitit Bondye pa gras an Jezi Kris, e se yon plezi pou m pataje sa mwen aprann nan pawòl Bondye ansanm avèk ou. Mwen li Bib la 103 fwa deja. Pou moun ki mal konprann yo, m ta renmen fè nou konnen ke Bib la pa Bib blan, paske istwa biblik yo pa dewoule an Ewòp, yo dewoule nan Mwayen Oryan. Donk, si gen kèk moun ki pran Bib la pou yo sèvi enterè pa yo, nou pa ka atribiye Bib la avèk yon ras. Pawòl Bondye li inivèsèl, li pou tout ras yo, paske se Bondye ki kreye tout nasyon yo. Men genyen ras ki ka sèvi mal avèk sa Bondye di, epi vwala ke kounye la, nou panse ke se Bondye k ap aji atravè yo menm. Non, Bondye pa yon Bondye ki enjis. Nan chak moman dan lavi, toujou gen sèvitè Bondye ki pale. Danyèl te pale pou Bondye nan peryòd Nebikadneza. Jeremi te pale pou Bondye nan peryòd Babilòn. Jozèf te pale pou Bondye ann Ejip. Mwen menm m ap pale pou Bondye nan peryòd sa a, e gen anpil lòt sèvitè ak sèvant de Dye k ap pale pou Bondye. Nou chwazi pale pou Bondye. Donk, ou menm si w chwazi pale pou yon lòt moun, sa se chwa pa w. Donk, Bondye fè nou gras, li mete nou apa. Nou genyen kèk moun nou te bay opòtinite pou te prezante pwogram yo sou chanèl sa a. Donk, nou reyalize ke nou pa kapab fè yo konfyans, nou pa kontinye kite yo pwomouvwa mansonj yo sou chanèl sa a. Men nou menm nou se yon moun ki gen krent pou Bondye, nou respekte moun, laverite se zanmi mwen. Mwen di Bondye mèsi paske li ban mwen opòtinite pou mwen pale ansanm avèk nou. Mwen ekri plis pase 40 ouvraj avèk gras Bondye. Kidonk, mwen la avèk nou paske m renmen peyi mwen. E paske m renmen Bondye, m renmen moun. Donk, mwen pa gen kras enterè pèsonèl. Donk, anvan m antre nan 4 senaryo yo, mwen pral tradui pou nou menm yon nòt tris. Yon nòt tris. Ok, yon nòt tris. Yon nòt tris. Ok. Kòm ou kapab wè sou ekran sa, li an anglè, m pral tradui pou nou an kreyòl. Se sekretè deta gouvèneman ameriken an ke prezidan Trump ap dirije te rele Premye Minis Fils-Aimé vandredi a. Kisa sekretè Rubio di a Premye Minis la? Li te pale ansanm avèk Premye Minis Alix Fils-Aimé. Pou ki rezon? Pou te kapab reyafime sipò Lèzetazini pou stabilite ak sekirite Ayiti. Tande byen, m vle pou nou detekte ipokrizi yo wi. Poukisa l te rele Fils-Aimé? Pou reyafime sipò Lèzetazini pou stabilite ak sekirite Ayiti. Sekretè Rubio mete anpil aksan sou enpòtans pou Alix Fils-Aimé kontinye nan pozisyon li ye a kòm premye minis peyi a, avèk objektif pou l konbat gang teworis e stabilize il la. Yo pa wè nou kòm yon peyi souveren, yo wè nou kòm yon ti il, daprè deklarasyon sa a. Li di vyolans ki genyen konnye la a, li kreye pa gang yo. Li di sèl mwayen pou stope yo, se pou kapab gen yon lidèchip ki fò, men ki konsistan, ki genyen sipò pèp ayisyen an antye. Genlè sekretè deta a pa konnen pèp ayisyen. Pèp ayisyen pa sipòte pyès moun ki la yo non, Marco Rubio. Sekretè a di, li ajoute, li di konsèy prezidansyèl la dwe kraze 7 fevriye san aktè kowonpi yo k ap chèche entèfere, k ap chèche antre, bon se pa mo sa pito, nan chemen Ayiti pou mete gouvèneman oubyen gouvènans ki ap chèche pwòp enterè pa yo. Li di, lidè Ayiti a dwe chwazi pou stabilite Ayiti. Lèzetazini ap asire ke politisyen kowonpi yo peye yon gwo pri nan sipòte vyolans, nan sipòte vyolans, je m'excuse, pa fè sa non, ak zak teworis yo nan peyi Dayiti. Donk, m t ap tradui a la lèt sa Marco Rubio di avèk PM nan. Sa sa vle di pou nou menm? Nou sou okipasyon. Se sou okipasyon nou ye la. Youn nan bagay anpil lidè ayisyen pa prete atansyon avèk sa, se ke blan an pa bezwen w, li sèvi avè w. Alò, lè w se moun ki nwa, ou nan pwòp peyi pa w, epi w dakò pou kolabore avèk blan pou kraze peyi w, lè yo fin sèvi avèk ou, y ap voye w jete. Ou pa wè yo chwazi pitit yo kolon yo? Moun k ap dirije peyi a la, se klas ekonomik lan. Moun ki soti nan Mwayen Oryan, moun ki soti lòt kote ki rantre nan peyi a. Papa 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 yo fè yo pran nesans nan peyi a, epi kounye a yo pran kontwòl peyi a. Donk, blan yo, kolon yo, wè yo pi byen reprezante. Pa moun sa yo ke ti nwa sa yo k ap trete kòwonpi kounye la. Nou pa wont, mesye? Nou pa wont? Nou pa wont se nan demach sa nou te rantre pou nou antre nan lòbèy sa Caricom te kreye pou peyi a, epi vwala ke kounye la y ap trete nou ke lidè kòwonpi. E se yo ki te mete nou. Donk yo fin sèvi avèk nou, epi yo voye n jete. Kòm m pa ka di bagay ki mal, m te ka di nou kisa wi, yo konn sèvi avè aprè sa yo voye l jete. Bon, petèt yon lòt emisyon m a fè sou sa. An nou antre nan sijè pou jodi a. Alò m te lè ke ouvè parantèz sa, ok? M te vle ouvri parantèz sa. An nou gade kad pratik ak politik, ok? Kad pratik, kad biblik ak politik nan sa k ap pase nan Ayiti a la. An nou pran kad biblik la. Tande byen, Bondye fikse tan. Eklezyas 3, Eklezyas 3, gen yon tan pou chak choz. Nimewo 2, Bondye pa nan patipri, Sòm 11. Bondye renmen lapè, Matye 5, vèsè 9. An nou gade politik. Tranzisyon dwe se yon bagay ki lejitim. Separasyon pouvwa, konsansis nasyonal, pwoteksyon lavi sivil, se sa politik ta dwe fè. Li ta dwe fè tranzisyon lejitim, separasyon pouvwa, konsansis nasyonal ak pwoteksyon lavi sivil. Se sa l ta dwe fè. Men kite m di nou klèman, sa k ap fèt nan politik ann Ayiti a, se pa sa y ap fè. Y ap kolabore avèk kominote entènasyonal la pou mentni nou dan lesklavaj. Delivrans reyèl, se lè tan Bondye respekte ak metòd Bondye. Donk, lè dirijan nan yon peyi refize tan ke Bondye etabli, tankou 40 an la, refize aksepte metòd Bondye etabli, politik la kounye la vin pa ka itil nasyon an, li vin tounen yon zam pou detwi nasyon an. Apati de se moman la kounye la yo, moun sa yo vin tounen trèt nan peyi a, e zansèt nou yo te di klèman, dans nos rangs, point de traître. E lè gen trèt nan mitan nou, yo te klè, li te sipoze genyen pèn de mò. Se sa fè nenpòt moun ki gen krent pou Bondye, ki pral dirije peyi sa, ta sipoze etabli pèn de mò nan peyi sa, pou moun pa fè konplo avèk blan yo e pou kenbe nou an esklavaj kòmsi m ta di w moun nwa yo pa ka dirije peyi yo. Nou tout fèt a imaj Bondye, nou gen kapasite pou nou gouvène, pou nou domine, pou nou miltipliye. Mwen menm mwen vini nan peyi blan an, mwen rive nan nivo edikasyon ki pi elve nan doktora. Mwen fè anpil bagay nan peyi a, mwen ouvè sant sante mantal, mwen fè krèp sou pwòp tenis pa m. Sa vle di ke nou menm nou konn fè sa ki bon, avèk gras Bondye, avèk sekou Bondye mete bò lòt moun li mete nan lavi nou. Mentenan, an nou antre, kesyon ap vin di nwa pa ka dirije tèt yo a, pa repete mo sa yo paske lè nou vin nan peyi yo, nou oblije aprann lang pa yo a, epi nou al lekòl la, nou kraze tout sa, menm lang pa yo a, nou bat yo nan sa n ap aprann lekòl. Paske nou fèt tou entèlijan nou menm. An nou gade senaryo 1, akouchman natirèl. Sa a pe favorab nan peyi aktyèlman la. Kisa ki akouchman favorab, akouchman natirèl nan senaryo sa a? Tranzisyon an fèt nan lapè ak konsantman aktè ki la yo. An nou gade prensip biblik. Li di Bondye reziste ògeye yo, men li fè gras ak moun ki enb yo, Jak 4 vèsè 6. Prensip politik. Lidè ansyen sistèm nan, alò n ap pale de yon akouchman natirèl, yo rekonèt tan an fini, yo dakò sou yon tranzisyon ki fèt nan lapè, yon tranzisyon ki klè, epi yo respekte dat yo. Epi nouvo lidèchip la antre ak lejitimite san san pa koule. Egzanp pratik, gen yon akò klè ki fèt e pou fè transmisyon dosye yo, sekirite piblik, yon diskou nasyonal pou kalme pèp la, men ki pa menase pèp la, lwa ap mache epi enstitisyon yo kolabore. Rezilta a, manman an, nasyon an, li viv. Ti bebe a, nouvo sistèm nan, viv. Epi Bondye kòmanse nouvo chapit la ak diyite. Se sa m ta renmen. Men lè m ap gade nòt Marco Rubio a, kalòt yo bay mesye CPT yo, kòman y ap trete yo de lidè kòwonpi, aprè yo menm yo te fin mete yo. Lè m ap gade konpòteman premye minis lan avèk prezidan konsèy konsèy la, lè m ap gade konpòteman lapolis, kèk moun nan lapolis la, lè m ap gade konpòteman gang yo, m pa wè sa nan lespri mwen pral gen yon akouchman natirèl. M pral di w sa Bondye fè m wè. Èske ou menm, ou wè mesye sa yo ki la prè pou yo fè yon akouchman natirèl? Ou wè sa nan entèlijans ou? An nou gade dezyèm senaryo a, akouchman pa sezaryèn. Akouchman pa sezaryèn nan vle di tranzisyon fòse, men kontwole. Tranzisyon fòse, men kontwole. An nou gade prensip biblik. Ebre 12 vèsè 11 di, Lè ou pa tande avètisman Bondye, Bondye ap korije ou. Lè ou pa tande avètisman Bondye, Bondye ap korije ou. An nou gade prensip politik. Sezaryèn nan rive se lè nou pa vle fè konsansis. Se lè presyon ap ogmante. Medyasyon anndan peyi a ak medyasyon entènasyonal, desizyon legal ijans. Nan ka sa a, chanjman an fèt san pa gen anpil san ki koule, men l fèt avèk anpil tansyon. Ban m ba w egzanp pratik. Lè sa a, pral genyen kontestasyon, men ki ka vin bay estabilite pita. Ki rezilta? Ti bebe a, nouvo sistèm nan, li viv. Men manman an ki se Ayiti blese anpil. Men l ap refè avèk tan an. Sètadi se yon delivrans konplike nan dezyèm senaryo a. Twazyèm senaryo, ti bebe a viv, manman an mouri. Trajik. Sètadi vyolans detwi fondasyon peyi a. Prensip biblik, sa ki pran nepe ap peri pa nepe. Matye 26, vèsè 52. Prensip politik la di, lè w refize tan an, ou chwazi fòs. Vyolans kounye la kraze konfyans pèp la, li kraze ekonomi an, li kraze lavi sivil. Nouvo pouvwa a leve, men sou yon rèn dezolasyon. Egzanp pratik, enstitisyon yo kraze, refòm vin pi difisil, jenerasyon k ap vini yo peye sa byen chè. Rezilta, chanjman an vini, men nasyon an blese grav. Se pa delivrans sa a nou bezwen. Katriyèm senaryo, manman an ak ti bebe a mouri. Sa se katastwòf! Anachi, efondreman. La a, nou anba okipasyon nèt. Manman an ak ti bebe a mouri. Nouvo sistèm ki ta dwe pran nesans lan, aprè 40 an, li pa pran nesans. Manman an ki se Ayiti, pèdi tout enstitisyon li. Anachi, efondreman, epi lè sa a, mesye yo pral jistifye rezon pou yo okipe nou, jan wè yo kòmanse fè sa. Prensip politik, kounye a pral gen vyolans san kontwòl, konplo lokal ak entènasyonal, refi total 7 fevriye 2026 la, yo refize tan an. Leta sispann fonksyone, lavi sivil an danje. Nou pèdi istwa nou, nou pèdi idantite nou. Rezilta a, pa gen delivrans. Anpil moun mouri, avni nou gache. Kisa Bondye prefere? Bondye pa pran plezi nan lanmò. Li vle senaryo 1 an, lapè, lejitimite, dignite. Pou rekonsilye nasyon an. Sinon, li ap pèmèt senaryo 2 a pou sove lavi. Men pèp la, sezaryèn nan pa ka fèt san ou. Kominote entènasyonal la pa respekte politisyen yo ki la kounye la, yo trete yo de kowonpi. Politisyen ki, kominote entènasyonal la pa respekte premye minis la avèk prezidan konsèy ki la, paske se enterè yo y ap defann, yo pa respekte pawòl yo, yo pa ka pran desizyon pou peyi a. Kominote entènasyonal la fin sèvi avèk gang yo. Kominote entènasyonal la fin sèvi avèk boujwazi yo, yo ba yo pouvwa a kounye la, se sektè ekonomik la yo bay pouvwa a pou yo ka kontwole, paske mesye sa yo lajan yo bezwen fè. Yo pa gen enterè nan men. Kè a peyi, yo pa gen enterè peyi a nan men, se lajan yo bezwen fè. Epi, lè yo jwenn moun ki bezwen fè lajan, y ap sèvi avèk ou pou kraze diyite nou e ou pran tout sa peyi a genyen. Sètadi, m bezwen pou pèp ayisyen konprann byen sa, sèl moun Lèzetazini respekte, sèl moun Kanada respekte, sèl moun Lafrans respekte, se pèp ayisyen an. Depi nou rete nou pa fè anyen, akouchman an p ap fèt natirèl. Èske w wè akouchman ap fèt natirèl avèk nòt sa a m sot li nan men Marco Rubio nan konvèsasyon l te gen avèk premye minis lan? Èske w wè akouchman ap fèt fasil avèk CPT sa a? Avèk gang yo, avèk lapolis la ki anba kontwòl peyi etranje yo, èske w wè akouchman ap fèt fasil? Men si akouchman pa fèt fasil, yon sèl fason pou nou fè akouchman sa, se sezaryèn nan. Se sa Bondye vle pou nou. Men, Bondye vle l. Paske mesye yo pa vle kolabore. M te di nou sa deja. M te di nou espri Sayil la nan yo. Yo pa vle fè tranzisyon an pèzibleman. Ou pa wè Sayil te prefere tiye pitit li Jonatan? Ou pa wè l te prefere fè alyans ak Satan pou l te kenbe pouvwa a? Ou pa wè Sayil te prefere fè alyans ki pa gen menm nati, alyans fwajil avèk yon seri de moun ki kowonpi? Ou pa wè sòlda yo te kite l? Nan moman sa a, kote bon sòlda ki gen san zansèt nou yo k ap koule nan venn yo, boulèt se pousyè? Poukisa w pa gade pèp ou k ap soufri kounye la a? Pou fè listwa, pou mare vakabon sa yo ki vle pou san koule nan peyi a pandan ke tan an rive, 40 an an rive. Se pa moun sa yo pou ap bay sekirite, men se pèp ou pou ap bay sekirite. Bondye pa mete zam nan nan men w kòm polis ki jis, kòm militè ki jis, pou fè pèp ou mal. Bondye mete zam nan nan men w pou pwoteje pèp ou, pou pini mechan yo. Ou pa ka fè zam nan ap detwi manman w, ap detwi pitit a pitit ou, kouzen ou yo, frè ou yo. Gade kòman y ap kraze peyi a sou non gang. Y ap detwi manman nou, y ap detwi papa nou nan vil, nan katye popilè yo. Y ap lage dwonn sou nou menm. Kote polis ki gen krent pou Bondye yo? Kote polis ki konn istwa peyi nou? Kote militè ki konn istwa peyi nou? Kote kapwa lamò yo? Kote Tousen Louvèti yo? Kote Desalin yo? Leve kanpe, peyi a bezwen w kounye la a. Peyi a bezwen w. Nou p ap pran, nou p ap pran, nou p ap pran dikte nan men okenn lòt nasyon pou vin fè nou esklav ankò. Moman an rive pou tout Ayisyen di nou p ap viv kòm esklav, nou fèt a imaj Bondye. Eskize mwen. Ou pa ka gen zam nan men w pou y ap fè pèp ou soufri. E w te fè sèman pou pwoteje lavi, pou pwoteje enterè nasyon an. Kote Desalin? Kote Kristòf? Kote Kapwa Lamò? Kote Wochanmbo? Kote? Kote nou? M di nou yon bagay, istwa biblik yo montre klèman, a chak fwa nou kite lòt nasyon yo rantre nan peyi yo, ou konn kisa yo fè? Menm nou menm ki te chèf, nou vin pa chèf ankò, nou vin tounen esklav yo. Nou pa gen otorite ankò. Ban m fè yon deklarasyon pwofetik. Nou deklare sou Ayiti, 7 fevriye 2026 se jou delivrans, se pa jou destriksyon. O Bondye, 7 fevriye 2026, Senyè, fè sa pou glwa non w. Ou se bèje pèp ayisyen an. Pèp ayisyen pap janm manke anyen. Pèp ayisyen pap janm manke anyen paske w se bèje nou. Kote zèb la pi bèl se la w fè nou repoze. Kote dlo a koule poze se la w mennen nou bwè. Ou fè n mache nan chemen dwat. Menm si n ap travèse yon ravin ki fè nwa anpil, nou pap pè anyen paske Senyè w ansanm avèk nou. Se baton w ak gòl ou ki fè kè nou pa kase. Ranje yon tab pou nou devan ènmi nou yo, Senyè. Ou resevwa nou, ou fè kè n kontan, ou ba nou tout sa n bezwen. Nou konnen w ap toujou renmen nou. W ap toujou renmen nou. W ap toujou bon pou nou. Pandan tout lavi nou, se lakay ou peyi a ap rete. Senyè, nou mande lapè sou vyolans. Lejitimite ranplase konfizyon. Nouvo sistèm nan ap fèt ak jistis, lanmou ak diyite. Nou rejte reta san rezon, nou rejte menas, nou rejte san koule, nou chwazi verite, tranzisyon, lavi! Bondye, se ou menm ki Bondye lavi a. Nou mete Ayiti nan men ou. Bay lidè yo imilite pou yo kite tan ou mache. Bay fòs sekirite yo sajès pou pwoteje lavi, pou pwoteje enterè nasyon an. Bay pèp la lapè nan kè li. Fè akouchman an fèt san san pa koule. Fè nouvo faz la fèt ak diyite nan non Jezi. Amèn. Tande byen, si ou kwè 7 fevriye 2026 se yon jou ki ta dwe jou delivrans pou peyi a aprè 40 an, pataje videyo sa a pou leve konsyans pèp ayisyen an. Ekri amèn nan kòmantè a. Ekri amèn nan kòmantè a. Mande pou Bondye fè akouchman san san pa koule. Yon akouchman fèt nan dinite. Ekri amèn nan kòmantè a pou lapè ak tranzisyon. Epi priye chak jou pou lidè yo respekte tan Bondye a. Abòne pou w rete enfòme ak direksyon pwofetik yo. Delivrans lan vini lè n chwazi lavi, l ap fèt natirèlman. Lè n chwazi lanmò, mwen wè se yon sezaryèn k ap fèt. Pou sezaryèn sa fèt, fò pèp la enplike. Se sèl nou menm blan yo pè, pèp ayisyen. Se sèl nou menm. Depi nou chita, nou pa frape pye nou atè pou n di boulèt se pousyè. Depi nou chita, nou pa gen san libète Desalin nan k ap koule nan nou menm. Depi nou chita, nou pa fè anyen, enben, ni manman an, ni pitit la ap mouri, make sa m di w la, n ap pran, okipasyon an ap kontinye. Nou kòmanse okipe deja. Mèsenè yo gentan la, premye minis peyi a, laprezidans reprezante pa etranje a. Enben, si nou pa leve pye nou, sa k ap pase? Y ap pran tout rès la nan men nou. Men o non de Jezi, Bondye p ap kite nou esklav ankò. Senyè, m pa konn sa w pral fè, men m mande w kase dan mechan yo pou tan sa a pa pase pou granmesi. O non de Jezi. O non de Jezi. Se pou tout zam ki fòje kont Ayiti pou yo sanzefè. Paske Letènèl se apui nou, li se sekou nou nan detrès nou yo. Nou pa pè anyen. Nou kache anba zèl ou. A la pwochèn, mèsi bokou.